Bonjour, bonjour tout mes lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Mwen swete ke nou an bòn sante. Jodi a mwen pral montre nou kòman pou nou fè yon salad avèk mang. Epi avan m kontinye salad la, m ap di byenveni, byenveni avèk tout nouvo subscriber m yo. Ou menm ki te la deja, ou konnen se lakay ou. Chita, kòmante, pataje, like videyo an. Pa bliye like videyo an pou n ka fè yon lòt moun wè l. Ok, la m deja lave mango mwen, mwen kòmanse kale mango an. Paske mango pa sèlman lè l mi, mango w ap bezwen pou fè salad lan, li p ap bezwen yon mango ki mi. Se yon mango ki poko twò mi, ki yon ti jan fèm, epi w ap kale l. Nenpòt kalite mango ke ou genyen an, ou ka fè salad avè l. Se jis fè si ke ou lave mango a avan epi ou kòmanse kale l. Lè w fin kale l, kounye a la, ou fin kale mango w nèt, ou pral koupe l an wondèl oubyen an ti kare, an ti moso. So, se nan fason sa mwen menm ke mwen koupe mango an. So, mwen koupe mango an konsa, mwen koupe l, mwen kontinye jistan m fin koupe tout mango an nèt. Epi, lè m fin koupe tout mango an, mwen pral mete l nan bòl. Apre sa, m ap montre nou kòman ke m prepare yon vinegrèt pou m mete sou li pou m kapab manje l. Paske se yon salad de mang li ye. Ok, la m fin koupe tout mango an, m mete l nan bòl lan, m rache yo an ti moso an kare konsa. Epi m ap fè si ke yo tout byen melanje e moso yo nan fason ke m vle yo an. Epi kounye a la, mwen pral prepare vinegrèt lan. La, m gen yon ti kiyè ji sitwon avèk yon ti kiyè vinèg. M ajoute yon ti pense de pwav ladan l avèk yon ti kiyè sèl, epi yon ti kiyè lwil doliv. Epi m ap mikse yo. Mwen mikse, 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 byen mikse, byen mikse. M teste savè an, m wè l bon. Konsa tou, ou ka ajoute yon ti piman si w vle. Mwen menm deja mete pwav, se sa k fè m pa ajoute piman. So la, m pral vide mango a nan vinegrèt lan epi mwen melanje l, ok? Lè m di w ti bon an, se pa ti bon. Se pa sèlman ji mango, se pa sèlman manje mango, men ou ka fè smoothie avèk mango, epi konsa tou, ou kapab fè salad avèk mango. Bò isi, lè w gon pye mang, moun yo p ap kite l mi, paske yo pran l, y al manje l konsa. Gen moun ki pa menm mete vinegrèt la, se sèlman yo rache l, yo simen yon ti sèl sou li, epi sa w tande an baton. So, mwen fè vinegrèt la, mwen mikse l avèk mang lan, epi kounye a m kontinye ap brase, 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 konprann? Pou li ka genyen tout ti moso kapab jwenn. Epi la m goute l pou m wè si l bon. Epi m wè l bon, m kontinye ap brase l. Kounye a m ap chèche lòt bòl mwen pou m kapab mete l pou m prezante nou li. Ok? Kounye a la m te gen ti cranberry sa yo, se yon sòt de ti fwi dous, m ajoute sou li. Ou ka ajoute lòt fwi si w vle nan yon salad de mang, lòt fwi ki dous yo. But mwen menm se sa m te gen. M te gen peach wi, men m pa mete peach yo. M jis ajoute ti cranberry yo nan salad lan. Pou ka ba l plis yon ti kick toujou, paske w konn mango yon ti jan frèt. So kounye a la, mwen mete l nan bòl de preparasyon an, epi mwen pral prezante nou yon salad de mang. So, a mango salad, pou tout moun ki pa t konnen, men ni jodi an mwen pote pou nou yon salad de mang. So, men ni, men ni, men ni, lè m di w bon an, se pa ti bon, se pa ti bon, se pa ti bon. So, al eseye epi tounen vin kòmante, di m kòman ou twouve salad de mang lan. Paske se yon salad ki trè lejè e ki trè bon tou. Aprè sa w pran ti wine ou, epi kounye a, m ap di mèsi avèk tout moun ki te pran tan gade videyo an. Pou yon lòt videyo, se va byento. Bye bye. Nou konnen jan m renmen nou deja.